mwen vle salye chak zanmi maten an, espesyalman daprè sa Dye ansenye m pandan m ap lave figi m. Dye t ap veyikile nan lespri mwen, nan santiman m, lè yon moun ap pale, se mank konpreyansyon k fè ou mete non Bondye nan tout bagay ou fè. Yon moun dwe diferansye kilè Bondye pase avèk yon moun, kilè yon moun kote w pase a se ou k pase avèk tèt ou. Se sa k fè nou di, volonte Bondye epi volonte lòm. Gen lespri Bondye epi lespri imen. Pouki nou pa pale de volonte Satan, nou pa pral twò lwen. Sa nou vle fè w santi maten an, lè w ka pran ou priz de desizyon pou fè yon deplasman. Pandan w konn fè deplasman oubyen depasman, nou pa pale fransè se kreyòl. Se ou menm ki fè aranjman, se ou menm ki fè planifikasyon. Lè se Bondye ki fè yon bagay, lè volonte Bondye anndan yon bagay, se pa ou ki fè planifikasyon. Si Bondye ba w dwa pou fè planifikasyon an, ou kapab fè l, men Dye ap pale avèk ou epi w fè planifikasyon an, lè sa w kapab di, mwen reyisi nan Bondye, Bondye pase avè m. A chak fwa nou nan mitan anpil moun, moun yo chita di Bondye pase avèk yo, epoutan Bondye pa janm pase avèk pèsòn moun. Yon moun pa ka reyisi nan vòlè pou l di Bondye pase avè l. Yon moun pa ka reyisi nan adiltè pou l di Bondye pase avè l. Yon moun pa ka reyisi nan fònikasyon pou l di Bondye k pase avè l. Yon moun pa ka reyisi nan bay manti pou di se Bondye k pase avè w. Non. Ou pa ka pase anba fil w ale nan peyi, w al chèche manje pou di se Bondye k pase avè w. Non, se pa vre sa. Non. Lè Bondye ap fè yon bagay pou yon moun, li fè l nan lòd e disiplin. Bondye pa gen anyen l pral fè pou yon moun pou l pral fè w pase chemen kwochi pou w kapab reyalize l. Ilèvrè anpil frè antre Ozetazini, antre Kanada, men sa se volonte lòm lan k ap travay. Si gen nan mitan nou ta gen kèk moun k ap deplase, epi se volonte Bondye, se yon jwa pou chak moun. Se yon jwa pou chak zanmi, a chak fwa gen yon moun pa w ke Bondye pase avè l. Pran egzanp moun Bondye pase avèk yo. Si w ta poze kèk kesyon sou kèk lidè nan tan sa k ap preche. Moun nan gen yon viza nan men l pou l vwayaje Ozetazini nan yon pakèt peyi pou l al pote levanjil. Se pa pou l al travay, pou l al pote levanjil. Sa m kapab di Bondye pase avèk moun sa paske li bay yon viza pou l preche atravè lemond. Men mòd pase sa pa rezilta lavi etènèl. Se sa, se pou rezon sa nou ka di sa atravè sa nou wè nan lavi lidè a, kòman lidè a fonksyone. E tout sa ki fonksyone nan lidè a, nou wè lidè a la li resevwa yon viza. Men e pa li k fè demach viza a pandan l t ann Ayiti, li te fè demach yon viza pou l al preche aletranje. Konsa gen anpil sèvitè k konn tonbe tou, ki pèdi anpil ekilib, pafwa yo fè demach, yo mete yon viza lè yo rive aletranje sof yo plante yon legliz, paske yo te abitye ak sa, yo fè yon legliz, men se pa yon lòd, yo resevwa nan men Bondye pou y al konstwi yon legliz Ozetazini oubyen Kanada, kèlkeswa peyi a. Se pou rezon sa, lè yon moun ap di Bondye pase avè m, èske nan sa Bondye pase avè w la, se pa ou ki te planifye l? Paske wi, sa klè, m ka rive nan fwontyè peyi a pou m travèse, m bay yon pakèt manti pou m travèse. Sof m fè yo ban m yon azil oubyen m di yon pakèt pawòl m pa ta dwe di ki pa nan volonte Bondye epi m di Bondye pase avè m. Lè m rive anndan peyi a paske m gen machin, m gen kay, m gen machin, m gen kay, m gen lajan, m ap travay, m ka ede fanmi m ann Ayiti oubyen m ede yo nan bezwen ke yo gen epi m di Bondye pase avè m. Avan yon moun di Bondye pase avè w, fòk ou fè diferans lan. Kilè Bondye pase avèk yon moun? Si m ann Ayiti, mwen nan yon tou raje, kèlkeswa kote m ye a, epi yon moun gade, yon moun rele m epi li di m ap ba w yon viza, m ap fè w rantre aletranje pou w al preche levanjil. Lè sa di Bondye pase avè m, paske moun sa pa t rekonèt mwen, sèke Dye pale anndan l pou l fè yon plan. Epi lè m rantre aletranje, kisa m pral fè? M pral pòte levanjil. Se levanjil m al pòte, men m pa al travay, m pa rete, m pa al abite. Se sa ke a chak fwa yon moun leve ou ale nan yon peyi, se pa levanjil ou t al preche la, lè w rive, ti efò ou wè w ap fè yo, se ou k ap fè efò pa w, men e pa Bondye ki ba w okenn efò w ap fè la. Sa ke gen anpil moun k ap goumen nan levanjil, se kòve y ap fè. Gen moun k ap preche, se kòve y ap fè. Letènèl pa konn si yo la. Bondye pa konn si yo la. Men yo menm yo plede ap tiye tèt yo, Bondye pase avè m. Bondye pase avè m. Ou pa sanbaraje. Vakabon fè anpil kadejak sou ou yo pa ta dwe fè. Epi w di Bondye pase avè w. Ou bay yon pakèt manti, Bondye pase avè w. M kwè lè Bondye pase avèk yon moun, m pa kwè w gen demach ou bezwen fè. M pa kwè w gen demach ou bezwen fè pou Bondye pase avè w. Non. Depi se ou k fè demach yo, pa twonpe tèt ou frè m pou w di Bondye pase avè m. M dakò Bondye fè w rive, konpasyon Bondye. Kèlkeswa wout ou travèse a, ou reyisi, pa gen pwoblèm. Nan lemond menm pa gen reyisi. Ou jwenn yon pen w ap manje, ou di m Bondye ba w pen an, m pa gen pwoblèm avè w. Men gen yon dimansyon, nan dimansyon espirityèl ofon, pa di Bondye pase avè w. Non. Wout ou te fè a ou k te chèche. Ou k te gate kòb ou te achte biyè pou w t ale. E ou konn ki kantite kòb. Ou ka kontwole kantite kòb ou te gate pou biyè sa a pou te rantre Ozetazini. Ou ka di men konbyen kòb ou te gate pou te rantre Kanada. Men se pa yon apèl ou te resevwa ke Bondye te pale ak yon moun pou l rantre w nan peyi sa pou al pote levanjil. Sa fè gen yon gwo diferans antre yon moun ki antre nan peyi ak yon viza l al preche levanjil ak yon moun ki antre nan peyi a li vin chèche diri ak manje, ti bwat lèt li pou l kapab regle zafè pitit li, zafè madanm li, epi tout sa k rive Bondye pase avè l. Non! Jan nou konprann Bondye pase ak moun nan e pa konsa tande. Lè Bondye pase ak yon moun, se lè w pa t fè okenn demach, ou pa t menm panse sa t ap rive nan lavi w. Epi lè w gade se konsa w wè benediksyon ap degrennen, moun ap deklentche dèyè w. Se pou rezon sa m ta swete tout moun ki vle di Bondye pase avè w, tann se volonte Bondye ki di w deplase, tann se volonte Bondye ki di w fè tèl chemen. Menm jan Abraram, e Bondye ki te di l kite peyi natal li. Mwen m pa t janm wè yon kote nan Bib la Abraram te leve, li te sòti, li te di kite l ay tèl kote ak fòs kouraj li. Non. Bib la di Abraram, Bondye di Abraram kite peyi kote w fèt la. Alò konbyen moun kounye a k ap kouri atravè lemonn, k ap vwayaje toupatou, ke Bondye te di yo kite peyi kote yo fèt la? Jozèf ankò, frè l yo te kreye anpil kondisyon, sa se frè l yo kreye anpil kondisyon pou yo te fè l antre nan peyi Ejip. Men, plan Bondye te sou tèt Jozèf. Kanmenm an Ejip, Jozèf reyisi. Moyiz osi ankò, Bondye ba Moyiz lòd pou l retire pèp la an Ejip. Men Moyiz pa t leve yon bon maten pou l te pran yon ka nan pèp la pandan li te an Ejip, li te di Farawon ap fè nou pase mizè, n ap kite peyi sa a. Yo t ap, menm jan yo te mouri nan dezè akoz dezobeyisans, sa se dezobeyisans. E apre sa, yo t ap kontinye mouri nan raje, menm jan moun ap mouri nan wout raje pa Meksik, mouri nan lòt wout raje pou pran apye, sa ki rantre pa Sendomeng apye, gen anpil nan yo k rete nan raje. Sa se volonte pa nou. N ap chèche yon peyi ki pi bon pou nou viv. Nou di gen yon peyi ki pi bon. Men m kwè yon sèl kote ki pi bon, se sèlman nan Bondye. Ki kote yon nèg prale sou latè k pa gen soufrans? Ki kote yon moun prale sou latè k pa gen grangou, k pa gen mizè? Ki pa gen maladi, ki pa gen lanmò. Bon gen anpil moun ki di y ap kouri pou dyab pa manje yo, y ap kouri pou lougawou pa fin avèk yo. Pou yo pa chèche mwayen pito pou yo kache yo anba zèl Bondye. Zanmi m k ap tande m yo, konfrè m yo, e pawòl sa se pou nou. Tout sa n ap fè, pa antre volonte Bondye nan yon seri de bagay nou konnen vrèman klèman se manti n ap bay. Epi n ap di volonte Bondye. Lè volonte Bondye ap fè yon bagay pou ou, se bagay ekstraòdinè, bagay ou pa t panse, bagay ou pa t konnen k t ap rive, k ap rive nan lavi w, lè sa di volonte Bondye aji, di volonte Bondye akonpli. Men ou menm ou leve ou fè plan w, ou fè vizyon w, ou fè pwòp konpreyansyon w ap travay, paske entèl ale, li rive, bon mwen fò m ale tou. Bon depi se konsa w fè l, dèske entèl pase nan tèl wout fò m pase tou. Sa rele vyolans pou w kapab pase. Sa rele eksè. Lè w fè eksè pou w kapab rive yon kote, tanpri, kèlkeswa sa w posede nan peyi sa a, pa di Bondye pase avè m. Non. Menmman parèyman, ou nan menm mizè, ou nan menm soufrans lan. Se ankourajman sa m te vle di w. Fè yon diferans ant lè Bondye pase avèk yon moun, avèk se ou menm ki pase ak tèt ou, ki rive kote w ye a. Ke Bondye beni w.